Bonjou, bonswa, se toujou zanmi nou JX. Videyo m pote pou nou jodi a, se kòman pou nou dekouvri kiyès ki pran lin telefòn nou. M ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, ki toujou la pou pataje, kòmante videyo ke m ap lage yo. Ebyen jodi a nou pral fè w konnen kiyès ki pran lin telefòn ou. Pou nou kòmanse, pou moun ki pa t konn sa sa vle di lè ke yon moun pran lin telefòn ou. Lè yo pran lin telefòn ou, se lè moun nan kapab resevwa tout apèl ak SMS ou san ke ou pa konnen. Ebyen gen anpil moun sa rive, yo konn kase sim yo al achte yon lòt sim. Ebyen jodi a n ap montre w kòman pou dekouvri sa e kòman pou dezaktive l. Ok, pou nou antre anndan videyo a, nou prale sou aplikasyon telefòn nou an kote nou konn konpoze nimewo a. Lè nou rive la, n ap antre 3 kòd. Premye kòd la ki se etwal dyèz 21 dyèz, epi n ap voye ale. E lè nou rive la yo di nou transfert d'appel sans condition, voix non transférée. E di yo ban nou tout done yo. La ke nou wè pa gen moun ki pran lin telefòn nou. Dezyèm kòd pou nou wè kiyès ki pran lin telefòn nou, n ap fè etwal dyèz 62 dyèz, n ap voye ale. Ok, lè nou rive la, nou wè sa yo ban nou an, se yon egzanp ke yo ban nou. La, si te gen moun ki te pran lin telefòn nou, se nimewo moun nan yo t ap mete nan plas nimewo sa yo mete a. Kote nou wè yo mete 509 33 00 07 97 la, se nimewo moun nan yo t ap mete. La se yon egzanp. Twazyèm kòd la, se lè ke yo pran lin telefòn ou pou dezaktive l. N ap peze dyèz, dyèz, 0 0 2 dyèz epi n ap voye ale. Lè ou fin voye ale, aprè ou pral resevwa yon mesaj pou di ke ou dezaktive. Mèsi paske ou te chwazi gade videyo a jiska lafen. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo.